Sa poko rive w, ou t ap koze a yon fanm li pa t vle renmen avè w, men ou tèlman ba l pawòl li vin renmen avè w. Kounya sa k pi difisil la l pa vle w flanbe l. Ok, w ap kouri sou semèn, sou mwa renmen, men manzè pa vle w flanbe l. Enben ok, pa fatige w. Nan videyo sa, m vin ba ou 3 teknik pou itilize, depi w itilize yo byen, jan m di w itilize yo a, m garanti w ap flanbe fanm nan byen fasil. E pa bliye, nenpòt fanm li a, depi w gentan fin pran premye flanbe a, patizan m mèt di w vàn nan ouvè. Ok mesye, swiv videyo a jis nan fen pou n ka pa rate menm youn nan detay yo. Nimewo 1, di l yon bagay konsa, Jan m wè w fè l byen nan somèy mwen an, ou kwè nan reyalite a w ka fè l konsa vre? Paske m wè w danse byen avan w fè l, e m pa t menm konnen ke w te konn danse. Yow, non sèlman la ou pwouve fanm nan ke w ap trip sou li, la tou li pral mande w kisa? Pa egzanp li pral di w, èske w te konnen m deja ou wè m pa konn danse? Pa bliye, se nan trip avè l w ap ka fè l pèdi tèt li jiskaske l vin lakay ou bro. Kounye a di l yon lòt bagay konsa ankò. Di l, ou gentan pwouve m ni deja nan rèv la, men kounye a m vle w pwouve m ni je klè, èske vrèman sa m wè nan rèv la, èske l reyèl tout bon? Yow, fanm se moun ki pa renmen moun ba yo presyon oubyen ba yo defi baz. Ou mèt kwè m ke l ap vin lakay ou sanzatann baz. Epi ou menm sa w tande a, mete may, ou flanbe. Nimewo 2, di moun nan yon bagay konsa. Baby, di m non, konbyen chanpay pou m achte? Pa egzanp, si l ta reponn ou avèk yon bagay konsa, Poukisa chanpay la cheri? Ou menm reponn li avèk yon bagay konsa, gen de moman ou pral pase avèk madanm ou, ou oblije achte plizyè chanpay, jis pou ka rann ke moman sa li inoubliyab. Bebe, dimanch si Dye vle m ap tann ou, paske m twò anvi yon moman konsa rete nan lespri m. Yow! Lè w di fanm nan yon bagay konsa menm, li pa gen lòt opsyon ke reflechi. Si dimanch lan pap bon pou li, l ap di w men ki jou k ap bon pou li. Pa janm mande fanm, e bebe ki jou m ap ka wè w la? Paske lè se fanm nan ou kite ap deside tout bagay menn, li fasil pou l fè w sa l vle. Li fasil tou pou l ba w manti l vle e di w li pap disponib malgre l ap flannen ak zanmi l. Mesye, depi fanm nan nan vi nou, fòk nou aprann pran dwa nou sou li. E gen fanm tou ap koze men yo ki pap janm reponn ou renmen, se ou k pou reponn tèt ou. E m ap fè yon videyo konsa m ap moutre nou ki kòman sa rive, paske sa a se yon eksperyans venki li ye ok. Nimewo 3, di l yon bagay konsa, Kijan w renmen l lè w ap fè l? Paske m anvi konnen tout pòz ou renmen yo jis pou m ka kòmanse rezève yo pou ou. Paske jou sa m pa t ka tann kilè pou l te rive. Men finalman, Kounye a rete mwens jou olye de plis jou. Mesaj sa yo menn ap pemèt menm fanm nan tou li anvi fè l avè w. Paske nan may li l ap di, jan l ap pale konsa, kisa l peze? Èske l ka fè yon bagay vrèman? Epi mesye ankò ban m di nou, pi gwo bagay nou dwe mete lakay nou antanke djètlemenn, se konfyans menn. Oke mesye, nou dwe fè tèt nou konfyans nan tout bagay. Penpòt sa w ap di yon fanm menn, yow, di l avèk konfyans. Paske m bèdè kwaze fanm menn, se pa konfyans bòdè. M pap baw manti m tap tonbe menn. Yow mesye fok nou gen anpil konfyans nan tèt nou. Gen bagay menn se ou ki pou desidel pou fanm nan ok mesye menm si fanm nan vlel men lap tann ou e ou menm ki pou fè aksyon an ok mesye. Toujou dim deja sou nenpòt bagay nou vlem fè yon video pa ezite lage sa nan kòmantè a epi map jere tout bagay ok bay video a yon like si w renmenn patajel pou plis moun ka wèl epi abòne pou plis video Gang gang. Di m kiyès ki pa ex, di m kiyès ki pa rès. Madan pastè, bandi, polisye, nèg lari, èske yo tout pa ex?